Bonswa demwazèl, non pa m se Nika, e ou menm kijan w rele? Bonswa, non pa m se Beatrice. Beatrice, èske w konnen sa fè lontan m ap gade w, m anvi zanmi w? Ah bon, ou anvi zanmi m? E poukisa? Bon, w pa menm rekonèt mwen ou gentan anvi zanmi m. Bon, si m di w m konn sa k fè m anvi zanmi w lan, konnen m nan manti avè w. M sonje m te wè w nan restoran anba a, ou t ap pale avèk yon ti patnè. Ti patnè sa pa enkoni pou mwen non. Depi lè m wè w la, m di, tifi sa fò m zanmi avè l wi, paske m te renmen fason m te wè w la anpil. Ah bon, tèt chaje, depi w di m. Antouka, kite nimewo w pou mwen epi n a pale konsa m a konnen w plis. Ebyen oke Beatrice pa gen pwoblèm, m ale wi, m p ap rete paske m gen yon bagay m pral regle la. Podyab Beatrice, pou li l panse e zanmi l m anvi ye tout bon. Mezanmi, mwen menm se kontwòl Ricardo m bezwen. Bonjou Bea, kòman w ye? Mwen trè kontan dèske w te vin nan randevou a. Bonjou Ricardo, m anfòm wi. Ah, menm mwen m pa konn sa k pouse m vin nan randevou a vit konsa non. Koz m pa yon tifi ki fasil non. Li difisil wi pou m sòti ak yon moun san l pa sipliye m. Ah bon, vrèman, gen moun ki konn evite w soti? M jalou anpil wi. Ah bon, kòman w jalou a? Tèt chaje. Antouka Ricardo, mwen lè m ap pale ansanm avè w, m santi m byen. M pa konn sa k fè sa non. Se paske w renmen m e m renmen w tou. Ey, talè sa menm, m pa konprann ou menm non. E pa depi maten m wè w tankou se yon moun ki la epi nanm ou yon lòt kote. Ah, avèk yon ti fanm yo rele Beatrice m ap panse la wi sista. Adje mesye gad mizè frèm nan, on fanm ki mete w nan eta sa, ebyen rele l pale avèl. Ah li te di m l ap soti avèk yon zanmi l. M pap vini si m rele l. Ah mawozo w ap bwè pwa, tifi a ap soti avè mennaj li, avè di zanmi l lan. M al fè manje a tande, lè moun yo vini pou yo ka manje. Ban m di w, ou konnen deyò a chaje blofè. Ou ka renmen m, m ka renmen w, epi nou pa ka ansanm wi. Cheri, ou konnen tout mesye nan lari a pa menm. Gen nan mesye yo ki serye tou. Ah bon, toujou konsa, genyen ki serye. E pa nan mond lan. E pa nan mond sa n ap viv la. Oh! Gad yon ti bèt bò tèt ou, ban m retire pou ou. Bon Ricardo, m p ap rete non. Manmi m pa t menm vle m sòti menm. M pral antre pou panakota vini. Dakò madanm mwen, pa gen pwoblèm. Apa nèg pa wè nèg. Sa misye gen yon frèt konsa. Monchè yon ti fanm m renmen menn. M konn m pèdi sa menn. Li domine lespri m maten, midi e swa. Ou wè la menm, imedyatman w wè yon fi, di l sa, sinon l ap twò ta pou ou. Oh, ebyen m pral di l sa jodi a. Lè w vle piga w bèbè menn, met gason sou ou. Oh rete, e pa m rete se sèl panse m ap panse a Ricardo. Hey! M tankou son moun ki fou, tèt chaje. Oh, bonswa jenòm. Se premye fwa m wè w bò isi a, m pa rekonèt ou non. Kisa w bezwen? Bonswa manmi, silvouplè m ka wè Beatrice silvouplè? Oh, tèt chaje. Beatrice dèyè a wi, soti vire dèyè a w ap jwenn li chita dèyè a. Ok? Epi ou dwe m esplikasyon paske m dwe konn kiyès ou ye e sa w vin fè la, ok? Dakò manmi, Pa gen pwoblèm. Oh Samy, epi w ap vin la ou pa di m Samy, ou pa t ka rele m pou di m sa? Ah Béatrice, m rele w nan telefòn m pa jwenn ou. La m oblije vin la an pèsòn. Humm, tèt chaje. Depi w wè sa w gon bagay serye pou di m wi. Wi, se yon bagay serye. Èske w konnen m renmen w Béatrice? Ah bon, vrèman? Bon, Samy se zanmi m ou ye wi. Si w pa t renmen m, ou pa t ap janm zanmi avè m. De moun ki rayi w, aprè yo toujou nan diskisyon. Sa pa etone m non, pou sa w kouri vini an, omwen w te ka kite ti mesaj la nan telefòn nan. Non Béatrice, m serye, m renmen w pou madanm mwen. Samy, ou se yon zanmi m te toujou apresye w. M toujou konn fè blag avè w, pale nan telefòn ansanm avè w, men gon bagay, li pa rive twò lontan non, gon moun m kwaze sou chimen m, se tankou s on moun m te rekonèt deja. E m gentan ba moun sa kè m, lespri m, se li menm. Mwen gentan renmen l Samy, men se sa twò ta kounya, se twò ta. Mwen avè w nou pap ka ansanm, n ap jis ka zanmi. Bon Ricardo, m byen kontan dèske w asepte vin nan randevou a wi Ricardo. Sa fè m plezi anpil. Sa fè lontan wi Ricardo nou pa pale. Lòt jou m wè w, ou fè tankou w pa wè m. Sa te fè m nèvez anpil. Epi m te wè w ak yon ti sexy tou. M anfòm wi Nika. Epi m pa t wè w non. Ah bon, ou pa t wè m? Ou pa te ka wè m vre pou jan m te wè w ou t ap byen pase ak ti sexy sa la. W ap pale tout an souri. Hum, tèt chaje. Bon Ricardo, m konnen nou menm gason nou pa pran sa o serye lè yon fi di li renmen nou. Nou plis jije l mal ke pou nou ta konprann li. Ricardo, depi lontan ou konnen m renmen w, pa vre? Epi solèy sa, m sot lòt bò a m vin Ayiti, nan ti pousyè sa. Ou yon bèl fanm tankou m, yon limena tankou m, pousyè pa ta dwe pou mwen. Si w wè m vin la, Ricardo, se jis pou m ka rekipere w, paske m renmen w anpil, Ricardo. Nika, ou konnen depi lontan se zanmi m ye, se zanmi n ap ka zanmi paske mwen fèk gen yon ti mennaj la. Oh, Nika, konsa w ban mwen kalòt? Se pa t fanm ou te ye m ta remèt ou l wi. Kòman w santi w lè w di m sa? Èske w pa santi w blese m lè w di m ou fèk gen yon ti mennaj lan? E pa pou dat ou konnen m renmen w, kounye a la w ap vin di m konsa w gen yon ti mennaj? Ti mennaj ou pa, okontrè Ricardo, se avè w pou m fè vi m. Epi tou, m ta swete ke se pa moun m panse an, se pa ti sexy sa m te wè w avè l la, se li menm ki mennaj ou an. Wi demwazèl, se mwen menm ki mennaj li an, ou gon pwoblèm avèk sa? Bea chérie, sa w fè la? Yon manje m te vin achte pou manmi m. Ou pa bezwen enkyete w non, m al chita fin pale ak demwazèl lan wi. Pandan m lòt bò a m wè w chita la. Kounye a m fon ti apwoche epi m tande se konvèsasyon sa ki genyen. Antouka demwazèl, m byen kontan ke ou konnen se mwen menm ki mennaj Ricardo, w a pridan. Kòm lòtrejou m wè w te vin mande m zanmi, ebyen mwen avè w nou p ap ka zanmi paske w renmen Ricardo, m renmen Ricardo tou. Franchman, paske Ricardo pa gen gou wi ki fè se ou menm li chwazi. Rat figi fanm nan. Ou byen di wi, e ou menm Ricardo renmen, Ricardo gen mennaj, men pa bliye tou, m te la anvan w, m leve avèk Ricardo, kidonk ou p ap ka pran l nan men m konsa. Ah bon, m te bezwen zanmi w? M te bezwen gen kontwòl Ricardo paske m te wè l ansanm avè w? Kite mele m mèl mwen lè w pa zanmi m nan. Lè konsa, m a jwenn avè w pi ben. Ricardo, m p ap kite w la non, ann ale, paske ti dam sa m pa ka konprann li menm. E mwen m pa konn nan pale avèk fanm non. Depi w atake m w ap jwenn ansanm avè m. Sitou devan yon bagay m renmen. Ou panse se sèl ou menm ki gen je kale? E sèl ou menm ki ka renmen bo gason? Epi ban m di w yon bagay, wè Ricardo rete lwen l, sinon m ap frape tèt ou nan tout mi yo la. E konnen w pa konn kiyès ki Béatrice la. M se yon pa pè cha, ok? E m pa jwe. Depi w wè m ap pale m pèdi vwa m kidonk m anraje la, ok? Ebyen ma chérie a, si w pa konn Nika mande pou Nika. E Ricardo ka di w tou ki valè timoun li konn bat lekòl la pou li. Wè ou menm. Ou pa anyen, ou tou zo deja. E mwen k konn sa m ka fè w la. E pa sèl ou menm non k mande raje. Wè mwen menm, poze m poze m la paske mwen ou menm ou twò piti pou separe. Antouka, ou konn sa k pase, Nika? Lè w te mi, ou pa t bay blennde. E pa lè w fin vèt lan pou w ta bay blennde, ou tande? Epi wè Ricardo, m ap di w sa ankò, rete lwen l. Paske se dènye fanm m ap bat kò m. Tande timoun ou te konn bat, kounya la, m pa timoun. E si w pa konnen m tou, mande pou mwen. Epi si w pa konn nan ki ras m soti tou, m soti nan... M byen si w ap tande pale de Ani, e fò w tande l nan prizon la. Poukisa? Pou mal. Kidonk sa twò piti pou m ta fè w mal pou Ricardo, oke? Bye. Ricardo mache ann ale. Pa manyen m, pa manyen m, Ricardo, m di w gad on koze lakay ou, oh oh. Ou mèt antre lakay ou, lakay mwen m ap antre la tou wi. Ou fè m vrèman wont wi. M poko menm gen anpil tan renmen ansanm avè w, kounya la ou gentan ap ban m matlòt. Ki bagay w ap di la cheri, se pa matlòt non. Se renmen tifi a renmen m, m pa nan yans nan yans avè l non. Ah bon, ou pa nan anyen avè l? E poukisa w te oblije al nan restoran ansanm avè l la? Aprè de jodi a koupe m sa sèk, m pa vle w nan pale ansanm avè l, oke? Dakò cheri, ou konnen m ap renmen w. Oh ok, m konn sa m pral fè. Ah, daprè Beatrice sa l panse l ye la. Ok, m konn frè m nan pa manje anyen ki frèt. M konn sa m pral fè. Ok, pa gen pwoblèm. Ricardo pa m nan m pral kite Ricardo pou ou. Hey, santi m ta mache sou tifi a wi.